Nan videyo jodi a, mwen pral eksplike nou poukisa mwen renmen faux locks, èske mwen renmen dread, epi tou mwen pral montre nou kèk fason kote ke nou ka fè cheve nou lè nou penyen konsa oubyen nou mete alonj kèlkonk. Donk, m ap montre nou kèk fason ki pa anpil, so m ap montre nou jis kèk fason. Alo, alo, salut à tous. Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Mèsi a tout moun ki abone e tout moun ki pral abone. E pa bliye lè nou fin abone pou nou aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate ankenn videyo ke mwen genyen pou mwen poste. Mèsi anpil, mwen renmen nou. Mwa! Fòk mwen di nou ke mwen vrèman renmen lè moun dread, ok? Mwen vrèman renmen lè moun dread. Mwen espesyalman, sa k fè mwen renmen l pou tèt mwen, se paske mwen pa renmen penyen. Se poutèt sa mwen renmen l, paske lè tèt mwen, kòm si mwen penyen, pa egzanp, m ta trense cheve natirèl mwen, so, m ap kite l fè anpil, anpil tan, epi cheve m yo vrèman siwo, se kòm lè mwen, kòm si penyen, se kòm cheve a pa pran anpil tan pou li vin lèd. Donk, m vin di, ok, bon, si tèt mwen pa ka rete byen, donk, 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 m ap mete yon dread. Donk, mwen pa chwazi mete dread kondane paske cheve m siwo, cheve m siwo anpil, cheve m bèl, donk, mwen pa chwazi fè dread kondane paske m twouve ke cheve m yo bèl anpil, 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 anpil. Mwen pral montre nou. Donk, wè, cheve m yo konsa, cheve m yo konsa epi yo long, donk, mwen mete l vrèman, se jis paske mwen renmen l. Epi tou, mwen sonje lè mwen te Ayiti, vi ke mwen te renmen, kòm, mwen te anvi ale nan fakilte syanzimèn oubyen etnoloji. Donk, nou konnen moun sa yo, le pli souvan yo dread, tou sa. So, m te vrèman renmen sa, epi m te di, ok, m ap pran stil la, ok, m ap pran stil la. Pi vrèman, vi ke m toujou renmen bagay sa yo, epi m tou kite, kòm, m tou kontinye konsa. Mwen mete bagay lan kanmenm, mwen mete l paske mwen wè kòm, m fè l byen, nou konprann? M fè l byen, epi cheve m repoze, se kòm m pa nan plede penyen, mezi jounen. Sitou lè m pral travay, se kòm le maten, pou m ap leve bonè, epi, oh my God, leve a se youn, paske m pa dòmi bonè, epi lè mwen leve pou mwen al penyen tèt mwen ankò. Oh my God, m twouve se vrèman lanfè sa. Se vrèman lanfè. Lè mwen te lekòl, mwen sonje yo te konn ap toujou di m, Alexandra, poukisa w pa renmen penyen tèt ou? Alexandra, poukisa w pa di sa? Alexandra, poukisa w pa dat? Oh my God. Si moun nan te gen cheve, li t ap kòmsi penyen chak jou, tou sa. E poutan se pa vre. Non, se pa vre. Se pa vre ditou. W ap wè kòmsi, dèfwa ou enève, hein, ou enève chak maten, w ap plede rale tèt ou, w ap plede rale po tèt ou. L ap fè w mal, so cheve w ap rache. Donk, mwen, m prefere 10 000 fwa rete konsa. 10 000 fwa rete konsa, lè mwen vle, m ap jis retire yo, epi apre sa, m ka kite tèt mwen fè on mwa oubyen 15 jou. Donk, sa, apre sa, mwen mete tèt mwen konsa ankò. Donk, mwen panse ke sa vrèman se pa chwa. Donk, gen moun ki pa renmen bagay sa yo, ke mwen pa gen okenn pwoblèm avèk yo, men mwen menm, mwen vrèman, vrèman renmen sa. So, se paske mwen renmen l ki fè mwen mete l. Se paske tou, kòmsi mwen fè tèt mwen plezi anvan ke mwen fè moun plezi tou. Se sa k fè ke mwen mete l. Paske mwen renmen fè tèt mwen plezi, mwen renmen viv pou mwen, ok? Depi sa ke m ap fè an, li, kòman m ta di, li pa gen okenn kote ki negatif ladan l, li pa gen okenn enpak li pral fè sou moun ki nan antouraj mwen, mwen fè l. Donk, mwen fè tèt mwen plezi dabò, ok? Avèk Bondye tou, ok? Donk, mwen fè tèt mwen plezi, donk, wè, mwen renmen dread, so, mwen renmen dread. Men m p ap dread kondane, m p ap dread kondane. M ap vini avèk anpil videyo konsa pou nou tou, men se poko kounya. Men epi tou yo pa kòmsi vrèman anpil, anpil, anpil tou, paske m pa vrèman renmen penyen tèt mwen tou sa, donk. Sitou ti chou m yo, m gon ti chou m renmen fè, m ap filme pou nou nenpòt lè, men mentnan non. Non, non, non. Donk, fè tout sa kote ke nou wè nou kapab alèz ladan l, nou kapab santi nou byen, nou kapab santi nou nan po nou. Sa ke nou renmen fè depi li legal devan je Bondye, so, fè l, ok? Fè l, depi ke nou p ap deranje moun ladan l, donk, nou fè l. Fè tèt nou plezi paske nou gen yon sèl vi. Donk, fè tout sa ki bon alò, ok? M pa di pou nou fè nenpòt kwa, men fè tout sa ki bon ki kapab mete nou nan po nou, ki kapab fè nou santi ke nou alèz, ok? Donk, se pou sa mwen te fè ti videyo sa, pou mwen te eksplike nou. Donk, mwen pa p jwe kondane. Donk, sa se yon fo lòks li ye. E mwen gen bèl cheve, mwen gen long cheve, donk, ok. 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 Donk, se te sa. Mwen espere ke nou te renmen ti videyo sa. E pa bliye tou, lè nou mete bagay sa yo kòmsi gen anpil jan ke ou ka fè yo. Bon, m montre nou. So, gen anpil fason ke ou ka fè bagay sa. Wè, so like. M gentan chanje look, ok? M gentan chanje look. So, m gentan chanje look. M gentan chanje look. Yep. Sa se yon dezyèm fason tou ke ou kapab fè l, kòmsi lè ou mete alonj sa yo, donk, kèlkeswa li pa dread, men kòmsi ou ka fè konsa tou. Donk, m panse ou ka fè konsa tou. Donk, sa pral depann de nou menm, sa ke nou renmen. Donk, m pral montre nou ankò. Gen plizyè fason ke nou kapab fè. Gen plizyè fason. Gen plizyè fason. Ok. Ke nou kapab fè. Donk, mwen pran yon très nan cheve a. Nan cheve a. Mwen pran yon très nan alonj lan mwen mare. Donk, sa se yon dezyèm fason. Sa se yon dezyèm fason ke nou kapab fè. Donk, nou kapab fè yo konsa tou. So, sa se twazyèm fason ke nou kapab fè. Donk, nou kapab fè sa konsa. So. Wè. Twazyèm fason. Ok. Wè. Sa se twazyèm fason ke nou kapab fè. Mwen prale fè yon chou ansanm avèk yo. Men, vi ke yo anpil, yo p ap ka pran elastik, yo p ap ka pran boujoli ki piti yo tou. Mwen gen yon, se kòm yon foula, men mwen konn ranmase yo ansanm avèk li, m ap montre nou kijan. So, dabò mwen fè yo konsa. So, epi, chak tan, m jis avanse yo. Ok. Pi, vwala. Donk, ok. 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 Donk, sa se yon lòt fason tou nou kapab fè. Bon, fè konsa, so, wè. Wè, sa se yon lòt fason ke nou kapab fè l. So, m vrèman renmen lè yo konsa. M vrèman renmen lè yo konsa. So, nou kapab monte yo tou lè yo konsa. So, oh my God. Men l ap yon jan difisil mwen paske fòk mwen gen bagay pou mwen tache yo. La, m vrèman renmen lè yo konsa. Epi, m vrèman renmen lè yo konsa. Donk, wè, m vrèman renmen lè yo konsa. Bon, antouka, m pa konn fè bagay sa yo byen, so, m fè yo, men yo pa vle rete byen. Donk, wè. Nou ka fè yo konsa tou. Donk, m panse ke. Mwen jis rache yo pa dèyè, donk, konsa. M panse ke li bon tou. Wè. Mwen ka fè yo konsa. Mèsi a tout moun ki te gade videyo sa, mwen espere ke nou te renmen l. So, pa bliye jan ke mwen konn toujou di l, abone avèk chanèl lan, pataje l avèk tout fanmi, avèk tout zanmi, e kite sijè nou nan kòmantè a oubyen ekri m sou Instagram, jeanty.alexandra.39. Mèsi anpil! Bye bye!